Marlène Paul ak madanm li Denise Paul k ap prezante w seri Di laverite. Sou chanèl sa a nou louvri zye, nou di laverite lòt moun p ap di. E si w ta renmen sipòte ministè sa a, silvouplè abone, pataje videyo sa a pou plis moun ka wè l. E klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè nou poste yo. Jodi a n ap gade nevyèm plè a, Tenèb, fènwa kouvri Lejip. Si w te rate videyo sou premyè jiska uityèm plè yo, yo disponib pou ou sou chanèl la. Hello everyone, this is Pastor Lepton Paul and his wife Denise Paul presenting you the rubric Tell the Truth. On this channel, we are opening eyes. We tell you the truth others will not tell. If you would like to support this ministry, please subscribe, share the videos so more people can see it, and click the bell to receive new videos when we post them. Today, we are looking at the ninth plague. Darkness covers Egypt. If you missed the video on the first to the eighth plague, they are available for you on the channel. Nevyèm plè sa a se yonn pami fleyo ki pli terib, ki pli tèrifyan ki te ka rive ann Ejip. Pou moun ki abitye wè limyè solèy 365 jou pa ane, ki abitye gen kontwòl lè y ap deplase kote y ap depoze pye yo, sa te vrèman di. Se tankou tout Ejipsyen yo te avèg senbolikman pandan 3 jou. The ninth plague is one of the most terrible, most terrifying plagues that could happen to Egypt. For those who are used to seeing sunlight 365 days a year, who are used to having control when they move, where they put their feet, it was really hard. It's like all the Egyptians were symbolically blinded for 3 days. Nan Egzòd 10 vèsè 21 pou rive vèsè 23, nou li, L'Éternel dit à Moïse, Étends ta main vers le ciel, et qu'il y ait des ténèbres sur le pays d'Égypte, et que l'on puisse les toucher. Moïse étendit sa main vers le ciel, et il y eut d'épaisses ténèbres dans tout le pays d'Égypte pendant 3 jours. On ne se voyait pas les uns les autres, et personne ne se leva de sa place pendant 3 jours. Mais il y avait de la lumière dans les lieux où habitaient tous les enfants d'Israël. Ann imajine ke tenèb, obskirite, fènwa kouvri tout yon peyi, opwen ke moun pa ka wè anyen, moun pa ka wè lòt, yo oblije rete imobil kote fènwa bare yo a. Sa vle di, pandan 3 jou moun pa benyen, moun pa ka al chèche ni kuit manje, yo pa ka deplase pou al fè bezwen fizyolojik, tout aktivite oblije bloke. Se yon kouvrefe total pandan 3 jou e 3 nwit. Vèsè 21 di, Obskirite a, tenèb la te sitèlman epès ke moun te kapab santi l, te kapab touche l. In Exodus 10, verse 21 to 23, we read, Then the Lord said to Moses, Stretch out your hand toward heaven, that there may be darkness over the land of Egypt, darkness which may even may be felt. So Moses stretched out his hand toward heaven, and there was thick darkness in all the land of Egypt for 3 days. They did not see one another, nor did anyone rise from the place for 3 days. But all the children of Israel had light in their dwellings. Let's imagine that darkness covers an entire country to the point that people can't see anything. People can't see each other. They are forced to remain motionless where the darkness surrounds them. This means that for 3 days, people did not bathe, cannot go to fetch or cook food. They cannot move to their physiological needs. All activities are forced to stop. It is a total curfew for 3 days and 3 nights. Verse 21 says, The obscurity or darkness was so thick that people were able to feel it, touch it. Chif 9 la te trè siyifikatif nan relijyon ejipsyèn nan. Ejipsyen yo te konn klase e venere dye yo an gwoup de nèf, ke yo rele Eneyad. Yon Eneyad se yon gwoup ki konpoze de nèf divinite. Eneyad Eliyopolis la ki te gen nèf dye sa yo, Atoum, Geb, Isis, Neftis, Nout, Oziris, Sèt, Chou e Tefnout, se te yonn nan plis selèb gwoup nèf idòl ki te dirije pa le dye solèy, Atoum, e ki ta sanse rasanble toutes les forces de l'univers. The number 9 was very significant in the Egyptians' religion. The Egyptians used to classify and worship the gods in groups of nine, which they called an Ennead. An Ennead is a group composed of nine divinities. The Ennead Heliopolis, which had these nine gods, Atum, Geb, Isis, Nephthys, Nut, Osiris, Seth, Shu, and Tefnut, was one of the most famous, led by the sun god Atum, and would gather all the forces of the universe. Nevyèm plè a te yon jijman dirèk kont Ra ak tout zidòl restavèk ki te nan gwoup nèf la. Pami tout dye ejipsyen yo, pa t gen yonn ke yo te pli venere ke Ra. Ejipsyen yo te adore Ra sou plizyè non tankou Rè, Amon-Ra, Atoum ou Aton. Yo te konsidere Ra kòm le plus grand des dieux de l'Égypte, kòm le dieu créateur, le tout-puissant dieu solèy, ki bay lavi e ki inonde latè avèk reyon enèjik li yo. Non sèlman tout lòt dye e deyès ejipsyen yo te enpwisan, menm Ra ki te pli gran e le pli enpòtan pami dye ejipsyen yo te enpwisan e initil pou ede Ejipsyen yo pandan ke obskirite, tenèb t ap renye sou Lejip. Tenèb, obskirite sa a te yon avètisman patikilye pou Farawon li menm, ke yo te konsidere kòm le fils du soleil, kòm pitit solèy. The ninth plague was a direct judgment against Ra and all the rest of the idols that were in the group of nine. Among all the Egyptian gods, none was more revered than Ra. The Egyptians worshipped Ra under several names such as Re, Amon Re, Atum, or Aton. They considered Ra as the greatest of the gods of Egypt, as the creator god, the all-powerful sun god who gives life and who floods the earth with his energy rays. Not only were all the other gods and goddesses of the Egypt powerless, even Ra, who was the greatest and most important of the gods of Egypt, was powerless and useless to help the Egyptians, while darkness reigned over Egypt. This darkness or obscurity was a special warning to Pharaoh himself, who was considered as the son of the sun. Vèsè 23 montre ke, tandike Ejipsyen yo te kouvri anba tenèb, anba fènwa, pèp Bondye a nan Gosen, oubyen nan Gosen, t ap benyen nan yon solèy eklatan. Malgre sa, Farawon pa t vle chanje davi e kite Izrayèl ale. Kidonk, Ejip ap oblije frape ak yon dizyèm plè, ak yon dizyèm katastwòf, ke n ap vin analize toutalè. Verse 23 shows that while the Egyptians were covered in darkness, God's people in Goshen were bathed in a bright sun. Despite this, Pharaoh did not want to change his mind and let Israel go. So Egypt will be forced to get hit with a 10th plague or with a 10th catastrophe that we will analyze soon. Mèsi bokou paske w te gade videyo sa. Thank you for watching this video. N ap envite w abone, kòmante, pataje, klike klòch la pou w ka resevwa nouvo videyo lè n poste yo. We invite you to subscribe, comment, share, click the bell so you can receive new videos when we post them. Silvouplè, pran opòtinite sa pou rankontre Jezi si w poko fè sa. Please take this opportunity to meet Jesus if you haven't already. Jis repete kout priyè sa apre nou. Just repeat after us. Senyè Jezi, Lord Jesus, mwen rekonèt mwen se yon pechè. I recognize that I'm a sinner. Mwen kwè w te mouri pou mwen. I believe that you have died for Mwen remèt ou lavi m. I give you my life. Tanpri vin nan kè m. Please come to my heart E sove m. and save me. Amen. Amen. Nou deklare benediksyon Bondye sou lavi w. We declare God's blessing upon your life.